Si w bezwen konn tout sa k ap pase nan etchenmay la, branche Star 9. E si w bezwen tou nèf, branche Star 9. Si w pa vle fè labouyi pou chat, branche Star 9. E Star 9 k ap jere w. Star 9, Star 9, Star 9. It's getting serious on this track, fam. Bonjou, bonswa, se vrèman on plezi pou jodi a mwen menm Oldy Star 9 antre lakay nou pou m vin pale w de yon atis, m kapab di w se yon atis paske misye kòmanse fè mizik kounye a, men avan misye se te yon nèg ki te trè enfliyan sou rezo sosyal yo, sa vle di anpil, anpil moun renmen misye, anpil moun respekte misye paske misye se yon nèg ki trip anpil, misye son nèg ki plezan, on funny boy misye ye, paske misye bay plezi, misye bay anpil trip. Nèg sa m vin pote pou an son bòs, son nèg anpil moun respekte, respekte misye pou mwayen ke l gen nan men nan men l kounya la, epi pou risk misye pran nan lavi l tou. De kiyès m vin pale nou? Mwen vin pale nou de Ou pa egare, m vin pale nou de Dre Chudley ki gen bon non l ki se Emmanuel Endwich Lemit. Misye son nèg ki bay anpil pwoblèm, anpil moun anvi konn anpil enfòmasyon de misye, but nou konnen se Star 9, se Olgy ki pou pote enfòmasyon pou nou, paske depi e pa Star 9 li ye, li pa bon, depi e pa Star 9 ki pote enfòmasyon pou nou, e pa bon enfòmasyon li ye. Pou nou kòmanse. Misye Dre Chudley bon non misye, tankou jan misye di l talè an, misye rele Emmanuel Endwich Lemit, misye apèn gen 41 an la, misye apèn gen 41 an, e misye son nèg ki, misye leve Kafou Fèy, misye leve Kafou Fèy, epi misye te al lekòl, misye te lekòl Cœur de Jésus, aprè Cœur de Jésus, misye te al lekòl Sen Martial, epi, e la, misye fin fè tout afè l nèt bagay sa yo, misye son nèg k ap, son nèg ki te toujou renmen plezi, renmen ti plezi, al nan bal li, ti plezi pwogram li, tripè, paske misye te renmen aktivite sa yo. Avan, misye te konn ap fonksyone ansanm avèk nèg Martelly yo a sèt epòk la, m ap pale w de bagay 1900 yo, bagay sa yo, lè m di w 1994, 95, 96 yo, se te plezi sa yo misye te renmen, misye ap down, depi bagay la rele bal, misye te toujou ap fonksyone, toujou ale la, paske se yon nèg ki pran anpil risk nan lavi l. Men misye se yon nèg, manman misye, manman misye gen, manman misye a papa l alò, kòmsi yo gen 8 pitit. Yo fè 8 pitit. Misye gen 5, misye gen 2 sè, 5 frè, ou konprann? Prèske tout fanmi misye aletranje, papa misye ki mouri. Ou konprann? Papa misye mouri, se youn nan bagay ki fra, ki toujou rete nan tèt misye, misye toujou ap panse sa avèk li. Misye di w si papa l te la, li t ap pi lwen nan lavi l. Ok, anpil moun toujou ap poze kesyon, kote Dre Chudley bagay sa yo, kote misye jwenn kòb sa yo pou misye fè tout bagay sa yo. Fò m di w, misye se yon nèg k ap pati vrèman, vrèman lontan, Dre Chudley, misye se yon nèg k ap pati vrèman lontan. Apati de, ann di la, misye gen 15 an, misye gen 15 an a 16 an, misye gen 16 an, misye gen 16 an, e depi li vrèman stab Etazini. Ou konprann, misye gen vrèman 16 an depi misye stab Etazini. Misye se yon nèg, m pa pral di w, m pa pral di w bagay ki pral bay pwoblèm. M pot gen enfòmasyon m ap toujou ka ba ou la, gen enfòmasyon m pap ka ba ou paske se yon kesyon de prensip li. Men pa kont, misye se yon nèg ki pran anpil risk pou l fè kòb li. Ou wè sa m vle di w lan? Misye toujou di w sa li menm li pa egare. Depi l ka fè mouvman la pou l jwenn kòb la, l ap fè l. Ou konprann? Sa vle di, misye se yon nèg ki gen anpil mwayen, men misye mete majorite biznis li yo, majorite aktivite li gen yo, li mete yo sou non lòt moun. Ou wè sa m vle di w? Paske misye pa ka mete l sou non pa l pou plizyè rezon. Youn nan, ann di premyè rezon ki fè ke misye pa ka mete kòb yo sou non pa l, se paske misye poko gen papye nan peyi a. Ou konprann? Misye poko gen papye nan peyi a an bon entèlijan, ou konprann? Epi tou pou fè pridans tou bagay sa yo, misye pa mete kòb sou non l. Epi tou pou nou kontinye, misye Misye se yon nèg ki, misye nan baz, misye te nan baz an flannè, misye te nan baz an flannè, yon baz an flannè ki gen 6 kòdebach, ou konprann, misye ki gen kè lafè, nèg sa yo se te 3 bon patnè, nèg yo te toujou ap trip. Ann di baz an flannè a gen plizyè lòt nèg wi, men se nèg sa yo ki te veritab, kòmsa lidè e baz an flannè a, ou konprann. Men nou konnen apati de, m pral di w, nèg yo te konn gen ti pwoblèm, Djo Tchouly te konn gen ti pwoblèm ansanm avèk nèg yo, ni Kè Lafè, ni 6 Kòdebach, Djo Tchouly te konn gen ti pwoblèm avèk nèg sa yo. Men, apati de bal Mass Konpa, dènye bal Mass Konpa, bal Mass Konpa live Mass Konpa te fè a, te gen ti pale, 6 Kòdebach ap di Gracia pa fre, misye pa gen anyen sou li, sak sou misye yo pa chè, Djo Tchouly t ap di m sa, ou pa konn sa w ap di an bagay sa yo, paske. E Gracia son nèg ki fre, Gracia son mega star li bagay sa yo te gen ti pale anpil depi aprè, depi jou sa la bagay sa yo, nèg yo tou pa patnè ankò, chak nèg pran limit yo, Djo Tchouly li menm kòmsa misye vin pran limit li, misye vin ap vire ansanm avèk Topson e Topsy ou konprann avèk e Jellyky, Maestro Jellyky ou konprann nou konnen se misye ki pwodisè move a kap pwodwi. Tout bagay dènye bagay yo nèt nan New York la. Epi Djo Tchouly tou fè move lan. Li te konn fè ti mizik bagay sa yo misye tou fè move lan nan bon mizik bagay sa yo misye vin ap jere tèt misye vin ap vann imaj li yon lòt jan paske kisa misye di? Misye di li te konn nan bal bagay sa yo tout moun te konn se bòs li ye ap voye kò ap voye kò balè men li vin gen yon notoryete nan vil la. Li vin gen yon notoryete kòmsa pi fò kote depi kote a gen ayisyen yo renmen Djo Tchouly yo renmen jan misye funny jan l ap trip misye di sa bon la. Sa ka pèmèt li fè de seri de bagay, ou konprann, pou l antre kòb, vin fè plis moun konnen l tou, epi vin fè de seri de moun wè l pi byen devan zye yo. Egal, misye chwazi pou l fè mizik. Men fò n pa bliye ke an 2000, an 2019, fò n pa bliye an 2019, yo te arete misye. Yo te arete misye, bagay sa te fè yon pakèt bri, anpil moun ap pale, yo di yo arete Djo Tchouly, sa k pase bagay sa yo, moun, anpil moun di pawòl pa yo. Men sa yo te pou repwoche misye, yo te di misye son drug dealer, misye son nèg ki fè anpil deal, ki fè anpil e bagay dwòl brase Etazini. Yon chaj, lè yo te arete misye, yo te arete misye, yo te kondane misye pou 45 jou. Men akoz misye son nèg ki byen jere tèt li, pa bay twòp pwoblèm nan prizon, li pito pale sa pou l pale tou. Yo vin fè, yo vin bay misye chaj lan, misye te sipoze fè 45 jou, nou konnen tout bagay yo, tout enfòmasyon yo dwe tonbe byen, paske OLG pa gen ankenn bagay pou l mal lage fò m ba nou tout enfòmasyon byen jan misye ye a yo te arete misye pou misye te sipoze fè 45 jou nan prizon akoz misye byen jere bagay yo misye fè 26 jou nan prizon 26 jou nan prizon apre sa yo lage misye lè yo lage misye yo di misye ou konnen lajistis amerikèn pa janm depi ou te gentan gen pwoblèm la avèk lajistis amerikèn. Yo ka lage w, men pankòt nenpòt lè yo gen dwa rele w pou yo poze w de seri de kesyon, bagay sa yo, sa vle di misye toujou dispo e misye di sa tou, misye toujou dispo pou lapolis. Madan Joe Judley, pou lajistis alò, Madan Joe Judley, Madan Joe Judley, Madan Joe Judley, Madan Joe Judley nou konnen ke son fanm misye renmen anpil, misye pa janm pap site non madanm ni paske misye kwè nan madanm misye. Madanm misye gen, misye fè 5 pitit ansanm, misye fè 5 pitit alò. Misye gen 4 pitit ansanm avèk madanm li epitou li te gentan gen on pitit li fè deyò. Madanm misye rele, paske fò m ba nou bon non madanm misye paske son fanm misye renmen anpil, li rele Angie Beaubrun Limite. Limite lan ou konnen misye marye ansanm avèk madanm li, egal madanm nan oblije pote siyati misye, men pankòt madanm misye rele Angie Beaubrun. Angie Beaubrun make se madanm misye an li se nyès Marie Rose. Nou konnen Marie Rose, Kessy konn ap di Marie Rose djazay ok. Alò Angie se nyès Marie Rose. Tout enfòmasyon sa yo enfòmasyon ou dwe konnen. Kisa ki pase? Anpil fwa moun ap gade moun ap gade show sa, moun ap gade Star 9 Magazine yo toujou di poukisa w ap di de seri de bagay, m pa fè ankenn show, m pa fè emisyon sa pou m pale ankenn moun mal. M just di l paske Star 9, diferans ki genyen ant Star 9 Magazine avèk lòt show yo, se paske lòt show yo di tout bagay de atis yo. Men mwen menm, m gen de se de ti koze kache, se vrèman misyon sa. M pap janm pote yon emisyon pou ou, m pap janm pote yon show pou ou, pou pa konnen yon bagay ke ou, kòmsi la pou pa jwenn yon enfòmasyon ou pat janm konnen. Paske se misyon nou sa la. Tout moun pale tout sa yo vle de atis, mwen m pale de se de ti sekrè. M pa vin di w atis lan e men konbyen albòm li vann bagay sa paske tout sa yo se de bagay koni deja. M pale w de se de ti enfòmasyon anba anba ou pat janm konnen. Pou nou kontinye ansanm avèk Dre Djouly, fò n pa bliye ke misye te rele bon non misye nou gentan m gentan di nou misye rele Emmanuel Endrich Limite, men non Shoudly an se te yon matant misye ki te rele Matant Altès, se madanm sa ki te bay misye non an. Men kounye a la misye tou grandi ansanm avèk non, epi tou lè misye vin dread, kounye a la yo tou ajoute dread la devan Shoodly an ki vin fè Dread Shoodly. Men pa kont, non sa la, e pa mwen pou di w non misye te chwazi bay tèt li konsa, se te madanm misye ki te ba li non sa. Fò m di nou tou, e fò m di nou ke e misye se yon nèg ki gen anpil moun l ap ede, misye gen anpil, anpil, anpil moun l ap ede. Misye, pandan misye djòlè a, men lè misye fè yon aksyon sosyal, misye pa vrèman pale de li. Paske misye se yon nèg ki entèlijan, pandan l entèlijan, se yon nèg ki trè enb tou. Misye se yon nèg ki respekte moun, tankou si l te fè yon bagay pou ou, si l te gentan bay men goch lan, men dwat lan pa bezwen konnen l. Se youn nan rezon ki fè m bay misye anpil respè. Okòmansman misye te bon fanatik Klass, lè m di fanatik Klass lan ban dèyè, nèg sa yo ou pa pale Klass mal devan yo, lè w di misye, lè w di Dread Shoodly, ou di Cisco Debach, ou di Kè Lafyè, nèg sa yo ou pa pale Klass mal devan yo. Bon, pa rapò ansanm avèk yon bagay ki te vin rive misye, nou sonje videyo pale pou tèt ou an, fò m di w veritab nèg, veritab nèg ki ta pral, kòmsi ki ta pral ak, ann di, e mannken ki ta pral ak nan videyo pale pou tèt ou bon an, ou konprann, moun nèg ki te vrèman aktè videyo an se te Dread Shoodly. Men, touswit aprè videyo an fin choute, paske Dread Shoodly te, ou konnen misye ap viv New York, misye te desann Miami. Lè misye desann Miami, epi misye te fin rilaks fè pil tan Miami, epi tou pandan misye gen pou l retounen New York, la, e lavèy jou an, Pipo Klass di Shoodly, yo, sa k pase, nou pa prete pou videyo an, videyo ap kòmanse choute demen, bagay sa, misye di sa, epi ok, pa gen pwoblèm. Menm kote an, misye tou ale, misye ale nan shop, misye shopping pou 5000 dola ameriken. Ou konnen misye se yon nèg ki sansib pou fresh li, bagay sa, paske misye pa egare. Ou konprann? Misye al shopping, bagay sa yo, lè misye shopping, fin byen aranje l, bagay sa yo, videyo choute, misye byen bèl, misye byen fre nan videyo, kisa k vin rive? Touswit aprè videyo an vin choute, se bagay sa ki vin rive lè lapolis vin arete misye, bagay sa yo. Kounye a la, kisa ekip Klass lan te deside fè? Ekip Klass lan, yo pale ansanm, bagay sa yo, yo te deside retire tout pati Dread Shoodly ladan yo. Sa vle di, depi yon pati nan videyo a Dread Shoodly ladan, yo retire misye. Ok. Misye te just, misye te vin bay, misye rele nèg yo, misye rele nèg yo, misye di nèg yo, sa k pase bagay sa yo, tèl bagay, tèl bagay fèt tèl jan, bagay sa yo, nèg yo eksplike misye, men pou ki rezon pa rapò ansanm avèk, li gen pwoblèm avèk lajistis, li pa vle dyaz, nèg yo pa vle dyaz la vin gen pwoblèm a lajistis, yo te vin chwazi fè sa. Misye te fè ti fache, men pa kont misye vin konprann nèg yo. Kounye a la, e misye aktyèlman la, misye pa nan Klass, sa vle di misye pa baz Klass. Misye di konsa pa rapò ansanm avèk nèg an flannè, lè w di Cisco Debach ansanm avèk Kè Lafè, li pa alèz ansanm avèk nèg yo, epi tou sitou pou Cisco Debach, sa vle di Cisco Debach lan, misye di se Cisco Debach ki vin ap mete ti pawòl nan zòrèy nèg yo, e nèg yo on jan, nèg Klass on jan renmen ti tripotay, ki di konsa bon twòp bagay, li menm e li k bòs la, e li se granmoun bagay sa yo, pa gen moun ki peye mention li pou li bagay sa yo, e li k fè tout bagay li, li deside pran limit li, li di konsa li ka toujou bay nèg yo respè bagay sa yo, men pa rapò avèk nèg yo renmen ti tripotay, tout sa Cisco Debach di nèg yo, tout nèg di nèg Klass yo, nèg yo dakò, nèg yo toujou anvi ti tripotay la, misye di konsa li just kanpe nan sa. Kounye a la, aktyèlman la, misye lè w di Dread Shoodly, ou di New Look, misye se team New Look, se ekip New Look, dayè ou wè on pakèt dènye pwogram k ap fèt la, se Dread Shoodly, New Look, misye jwe avèk New Look, misye tou nan repetisyon bagay sa, anpil lòbèy ap fèt. Misye di konsa li menm, li fini Klass li lontan, kounye a la se lè pou l nan New Look la, ou konprann, lè pou lòt bagay fèt. Se tout se enfòmasyon sa, anpil fwa ou gen dwa tande misye ap choute fè ti videyo, misye ap choute sou Kè Lafè, misye ap choute sou Cisco Debach, menm jan nèg yo gen dwa ap choute sou li, men ou pa vrèman konnen koz la, ou pa vrèman konnen kisa ki te bay pwoblèm nan. Mwen di w apati de kilè pwoblèm nan kòmanse. Hein? Sa w panse? Se Star 9 Magazine li ye, se Olgy li ye, paske nou ki gen tout bon enfòmasyon yo, se konsa bagay la ye. Ok, pou nou kontinye ansanm avèk Dread Shoodly ankò, Dread Shoodly ankò. Nou konnen ke misye, slogan ou pa egare a, se slogan misye. Se slogan misye, se misye ki vin avè l, je w pa nan bouda w. Pou ki rezon misye di ou pa egare a? Ou vle konnen enfòmasyon? Ban m ba w enfòmasyon. Lè misye di w ou pa egare a, li menm je w pa nan bouda w lan, sa vle di li menm, li pa egare. Ou mèt wè l rete la, li p ap travay, ou pa wè l pral travay chak maten bagay sa yo, li pou l al yon kote pou l al kontche, men li menm, li mete gwo bout may li, li kraze lari an pou l jwenn kòb li menm, ou konprann, anpil bagay lòt moun di l p ap fè, li menm li fè yo pou l jwenn gwo gwo bout kòb li pou fonksyone. Li di konsa, ou menm, ou panse m egare? Non, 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 m pa egare, e m konnen w pa egare tou. Egal slogan an vini apati de sa, misye di je w pa nan bouda w. Je w pa nan bouda w, gade pou wè jan l ap pase, gade pou wè tout sa l ap fè ansanm avèk Vyele. Fò m di nou, anpil moun toujou ap pale kesyon sa, poukisa misye poko gen, paske misye gen tout kòb sa epi tou l pa gen rezidans, non. Paske stati misye, jan misye ye nan peyi an, misye gen pwosès li k ap mache nòmal la, men fòk bagay yo te pran bon tan, e pa menm jan se ak yon moun ki annik rive laba ki just swa renmen yon moun ki e pou ba l papye oubyen ki ba l yon kòb pou l just ki ba yon moun yon kòb pou l just marye, non. Pwosès misye a te oblije pran plis tan paske misye se yon nèg k ap fè gwo bagay, ou konnen dosye w gen ti pwoblèm fòk bagay yo jere trè byen. M te pote Dread Shoudly, Dread Shoudly, Emmanuel Enrich Lemit pou nou. Ou konprann? Gen anpil lòt enfo, gen anpil lòt enfo m te ka pataje ansanm avèk nou. Fòk nou konnen nan tout bagay fò toujou gon ti rezèv. Ou konprann? Fò toujou gon ti rezèv. Next time, nou gen pou nou pale de Dread Shoudly ankò, n ap di anpil, anpil lòt bagay. Aprè, avan tou, fò m di w misye se yon milyonè. Bon milyonè konfime, misye mention li, wè lakay misye, kay misye gen plizyè kay, ou konprann, men kay misye ap viv lan se yon kay ki gen 22 televizyon, 22 televizyon flat screen, ou konprann, apati de 80 pous, se konsa misye, sa vle di menm twalèt misye nòmal, ou konprann, gen bon bagay ladan, misye byen fre, tout fanmi misye anfòm. Ebyen ok, se te yon plezi pou mwen menm, sèvitè nou mwen Oldji, te pote emisyon sa pou nou, Star 9 Magazine, e jodi an de pèsonalite nou t ap pale, pèsonaj nou t ap pale de li jodi an se Dread Sholdly, ki yon nèg ki bay anpil pwoblèm, ki fè anpil pale de li. Toujou sipòte Star 9, nou konnen nou te fè yon ti tan kanpe, just nou rebalanse la. Kontinye ale abòne sou, konnen Facebook la se Star 9 li ye, epi YouTube lan se Star 9 Magazine, konprann? IG an, lè m di w IG se Instagram ki se Star 9 Magazine, epi tou pral sou TikTok la w ap tape 9 Star Magazine, WhatsApp lan se 39 09 52 02. Nou konnen ke Star 9 nou toujou ouvri, ekip Star 9 nou toujou ouvri pou tout sa nou vle pale. Ou konprann, ou vle pwomosyon nou ka pale de li tou. Sa w ban m yon konsèy tou nou ka pale de li.